yon jenn gason fin diplome nan kisa sa, yo tiye li. Moun e doktora antre Ayiti yo tiye l, fanmi antre yo tiye l, y ap tiye sè legliz, y ap tiye frè legliz, epi nèg yo pran konbyen polisye, yo mete yo nan bourèt, yo fè pil konsa, yo pran antèman poli, yo pran polisye yo kadav yo, yo monte kadav yo, yo antere yo jouskaprezan fanmi polisye sa yo pa jwenn yo. Yo bloke Kwadèboukè, yo bloke e Wanament, yo bloke Gonayiv, yo bloke Dèlma, boulangyèt manman moun k ap di sa tris la manti. Anpil nan nou e bann vòlò nou ye, nou kwè gen 700 moun la, anpil nan nou la se bann vòlò nou ye, konplis vòlò nou ye, paske se yon bann chawony santi nou ye, nou pa pral sou YouTube 6, 800 moun te al sou YouTube nan al pote plent, mwen menm se chak jou m ap pote plent. Chak jou, depi m wè yon moun poste yo, m pote plent, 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 m pote plent. Plent pa janm abouti. Bann vòlè! Bann vòlè! Machin nan pase yo touye li, ti bis la pase yo tiye l, y ap tiye manman pitit, y ap tiye, epi tou ap fè oh! Oh Ayiti! Oh chè polis! Boul langyèt manman nou! Se pou nou kite Ariel Henry a tout vòlò parèy l yo an Ayiti. Polisye yo oh cheri polisye m yo mes amours polisye m yo bay ayiti yon grèv non polisye yo kite kòb la pou ti moun tonnè kraze m si m te gon kòb si m te gen si m te si m te rich m te fon viman bay lapolis ayisyèn pou yo kache pou yo kache pou tout youn pa al travay yo youn pa al travay pou yo kite peyi a fon semèn kif kif. Pou vòlò men dekoupe mouda nou an 2 pase nou sitirèz twòp se bann ti chyen ayiti sa yo anpil nan yo ki gen ti entènèt 2 goud ki grangou boul nan gyèt manman nou kap rele valè atis kap chante pou le peyi pou le peyi pou le drapo mon drapo popo non je di peti drapo tout peyi kap chante lanmou tout atis kap bay bèl vwa. Nou nap joure chalen bato nou di chalen bato poko gen karyè chalen bato poko poko chante poko chantè nap joure ani alèt paske nap joure ani alèt nap joure tifa ta tafa solèy mi solèy nou di lap chante pou dyab e izo li menm poukisa ap chante kòman e poukwa izo. Fè gen plak sa sou Belo. Li genyen li sou Jean Jean Roosevelt. Li genyen l sou Kreyòl la. Li genyen l sou T-Vice. Li genyen l sou li genyen l sou Ansy Derose. Li genyen l sou Yòl Derose. Bann sanwont! Bann jenerasyon kaka! Bann jenerasyon malpwòpte, boulangyèt manman nou! Bann avadra mouwa! Bann chyen! Nou sanwont, bann manchèt kaka. Li genyen sou BIC, li genyen sou Rutshelle, li genyen sou Bedjine avèk Kadilak, li genyen sou Roody Roodboy. Ah! Li genyen sou Darline Desca. Kòman? Esplike mwen. Li genyen sou pitit la, kòman il s'appelle? Wendy, menm Wendy nou di nou renmen an, m poko janm kwè Wendy gen yon plak YouTube. Bann chawony! Nou menm. Se nou menm ki vote yo. Se nou menm kal like izo bann sanwont bann chyen kounya la 1 milyon 2 milyon 3 4 5 6 7 8 milyon 9 milyon ayisyen ki al vote ki al like ki al kòmante kal dil good job kal dil bon travay ki al fè paj youtube li a monetize. Ki fè ke YouTube peye l, ki gen sou Blaze One, ki gen sou tout ti jèn atis k ap evolye. Dèfwa, anpil nan yo pa monetize. Anpil nan yo nou pa ba yo valè. N ap chante valè. Kote valè boul langyèt nou t ap pale de valè, les valeurs haïtiennes. Yòl Derose ki fè vil l ap chante. Hein? Nemours Jean Baptiste ki envante le compas. Kote? Ki egzanp chawony nou bay? Yon nèg kap chante ke a zam ni lap mache pran polisye. A zam ni se sanl bwè. Li gen moun poul manje toujou. E paske nou renmen pou yo touye nou. Nou renmen pou boul langyèt manman nou. Moun pa bezwen pale de Ayiti. Moun pa bezwen yon peyi menm moun jwenn yon Biden depi wap pase yo chire paspò a. Yo touye w. Kounye a, si w pral nan Biden, fò w mache sal, santi kaka. Gen moun lè yo rive nan èpòt la, yo benyen, yo mete yon bwa sou paspò ou, oblije mare l nan sachè, w foure l anba pla pye w. Ou pa ka pati a malèt, paske depi yo pran sans w ap pati a, yo chire w, yo bat ou. Ah! Ah! Mwen pa fè nou anyen kòm masisi. Nou sòti pou nou manje m sou rezo sosyo. Anvan nou gon Jezi tèt langyèt pou n ap ban mwen. Chaque année le petit Jésus est mort et sa mère est en train de crier. Jezi k ap fè kaka nan tonbo epi l ap woule chak ane, demen maten li pral monte nan syèl la l al fè kaka, l al manje pwason. Jezi vin sou TikTok, sou latè, li ranmase kont zozo li, aprè sa l maten li leve voup, l al jwenn papa l. Dat a chak ane Jezi desann li vin mouri, li pa janm desann li vin marye. Chak ane n ap di retour du Christ, pandan se tan men Jezi sou latè la, se vini l vin jwenn Jida nonm ni koupe zòrèy li, epi aprè sa demen maten li foup li monte l al jwenn papa l, al fè kaka nan syèl. Epi vin radote nan zòrèy moun, pandan se tan vòlò ap pran pouvwa, kidnapè ap pran pouvwa, chyen ap pran pouvwa. Se pou m fou menm, boul langyèt manman nou, nou fè travay pou moun fou. Nou fè, hey! Nou fè bagay pou moun fou an Ayiti wi fout nou fout fè moun fou. Nou fè moun fou! Kòman nou pral di yon jèn konsa? Apprenez à chanter. Où sont les valeurs dessaliniennes? Où sont les valeurs de Dessalines? Où sont les honneurs? Ah! Apèn ap di m fou, se nòmal pou m fou wi. Se nòmal pou m fou wi. Etanke jèn ayisyen, kote egzanp nou kite pou timoun k ap vini?